Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Giya Pòtugès la. Nou remèsye ou menm ki toujou pran leswen pou gade videyo nou yo, ki toujou kite yon like e ki toujou kòmante. Pa bliye lè w fè sa, ou ankouraje nou plis pou nou fè bon travay pou ou e pou nou chèche plis enfòmasyon pou ou. Jodi a san nou pa rete, nou pote yon felisitasyon spesyal pou gwoup ayisyen sa yo ki kreye yon asosyasyon epi ki arive fè vòl sa. Malgre m wè anpil moun pa pale de sa, men nou menm nou pa ka pa pase pou nou pa kòmante sou sa. Yo gen pou non nan asosyasyon ki se ANTSO ki se Associação de Integração Social. Ok, kisa mesye sa yo fè? Yo mete tèt yo ansanm, yo chèche otorite legal ki responsab yo, epi yo reyalize yon vòl. M chonje m te fè yon videyo sou sa. Vòl sa li pa fèt pou kenpòt moun. Malgre mwen wè anpil lòt moun gentan pran woulib yo ka fè w vwayaje san viza, m ap mande nou pou n rete atantif. E jodi a tou nou pral pale w ki moun ki kapab vwayaje nan jan de vwayaj sa yo. Epi moun ki vini Brezil nan ajans sa, èske li nesesè pou w vin rete Santa Catarina aktyèlman la ki se yon eta ki gen plis travay? Ok. Ou menm ki ta renmen konnen plis detay sou videyo sa, nou envite w fè 2 bagay jan nou toujou di l la. W ap abòne, w ap aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout videyo enpòtan ke n ap lage, epi kite yon like pou w kapab ankouraje nou. Beleza? Vamos aprender juntos com LF Guia Português? Vamos lá! Gwoup asosyasyon sa ki se ANTSO, ki se Associação de Integração Social, se yon gwoup ayisyen ki mete tèt yo ansanm pou yo kapab ede lòt konfrè yo ki fèk vini. Pa bliye kèlkeswa asosyasyon w gen isit, li se yon vwa legal pou ede ayisyen ki fèk vini yo fè pyès, pou ede yo jwenn travay, pou mete yo lekòl, pou yo aprann lang pòtigè a, epi pou entegre yo sou mache brezilyèn nan, menm jan nou menm nou fè nan vil pa nou an. Men, nèg yo vin arive ale odela paske yo pran soufrans moun yo, yo konn nan kisa moun y ap soufri, ebyen yo te mete jwèt la sou tab. Gade, mesye felisitasyon paske sa ki fèt la, li pa yon bagay fasil e li pran tan. Se sa k fè, m ap envite tout fanatik mwen yo ki sou kanal LF Guia Português la, Pran anpil prekosyon se pa tout moun ki ka fè jan de vwayaj sa yo. Avan pou nou pase nan plis detay, ki sòt de moun ki kapab vwayaje nan jan de vwayaj sa yo? Mwen te fè yon videyo kote polis federal lontan te responsab pou regwoupman familyal. Ebyen se nan menm sans sa. Siman nèg sa yo gen anpil moun k ap plenyen ki pa ka wè pitit yo, ki pa ka wè mari yo, ki pa ka wè fanmi yo. Ebyen. Nèg sa yo pran tout lis non moun sa yo avèk nimewo dokiman yo, yo konsilte yon avoka, ok, yon avoka ki fè etid sou domèn imigrasyon. Epi fòk yo prezante tout non lis moun ke ki gen bezwen rantre fami yo pou fè regwoupman familyal pa rapò avèk difikilte OIM ap bay nan moman la e OIM koupe kontra tou ke polis federal te kapab fasilite w pou te fè regwoupman familyal la, enben se nan sans sa, avoka sa li menm, l ap mennen dosye a bay yon jij. E jij la li menm, depi li libere yon papye federal, ebyen tout moun ki gen rezidans, ki kapab fè pyès yo mande yo, epi ou kapab prezante yon pyès ki gen yon lyen familyal avèk moun ou gen Ayiti an, sètadi ou menm ki marye ou isit, madanm ou Ayiti, ou kapab ranpli lèt la pou li pou voye pou li anba. E fòk ou legalize tout pyès ou. Sètadi se pa yon bagay ki osi fasil. Pa okipe pyès moun ki di w li pral fè w vwayaje vin Brezil san viza paske li pa fasil. Nou te nan domèn nan, nan polis federal, paske nou te nan reyinyon, nou te poze kesyon sou sa. Ebyen malerezman, kounye a la pou te fè regwoupman familyal se randevou sou sistèm lan e w konnen OIM li menm li pa libere randevou yo fasil konsa. Ebyen mesye yo menm, yo fè lòt taktik e pa vwa legal, wi, yo kapab. E si w ap gade la nan paspò sa, w ap wè si w sòti jou ki te 25 jiyè 2021 an, moun yo te kite e ayewopò Toussaint Louverture lan epi yo te vini Porto Alegre ki se yon vòl dirèk nan Brezil. E felisitasyon mesye, mwen renmen travay la anpil. E anpil moun. E mwen konnen gen anpil raketè oubyen gen anpil lòt ajans ki pral bezwen antre an kontak avè w pou l di w wi nou kapab fè w vini san viza Brezil, li pa fasil. Ebyen, ou gen kesyon sa pou poze nèg yo. Fè yo moutre w CNPJ asosyasyon yo a epi Fè yo pale w de asosyasyon pa yo a. Malgre nou menm, nan Santa Catarina, nou gen yon asosyasyon ki legal, ki rele ACHA, ki gen pou definisyon Associação dos Haitianos em Xanxerê Seus Amigos, men nou menm nou pa ko travay nan domèn sa. Èske nou kapab reyalize yon vòl tou nan Santa Catarina pou n fè regwoupman familyal menm jan mesye yo fè l la? Èske y ap otorize eta pou l fè sa? Nou pa ko konnen. Men nou gen pou n rantre an kontak avèk mesye yo pou n gade. Moun Santa Catarina yo, mwen pwomèt nou, dosye sa mwen deja ap travay sou li tou. Depi mesye yo ki gentan reyalize vòl la ba nou chemen an, nou menm tou nou kapab fè l nan Santa Catarina paske asosyasyon nou an legal e li egziste depi 2016 e nou kapab fè l tou, men sa mande anpil chita pale, oke. Ou menm, aktyèlman la, ki te vini nan vwayaj la, nou konnen ou gen so polis federal depi nan antre èpòt la, lè w te sou sòl la, ebyen, youn nan eta ki gen plis travay aktyèlman la se Santa Catalina. M pote yon konsèy pou ou. Èske ou kapab vini san w pa gentan depoze pou fè pyès? Si w gon moun nan yon lòt vil, nan yon lòt eta, ou kapab fè yon ti rete pou fè dokiman yo. Jis yon konsèy, si w vle ou ka pran l. Pa vini Santa Catalina sanw pa fè pyès, paske nou gon gwo pwoblèm dokiman aktyèlman la nan Santa Catalina kap travèse anpil Ayisyen pou yo renouvle paspò, pou yo renouvle rezidans e menm pou yo renouvle pwotokòl e moun ki gen pwotokòl pou al depoze pou rezidans, se anpil difikilte nap pran la nan moman. Se poutèt sa mwen fè videyo sa poum kapab oryante tout moun ki vini sè dènye tan la e ki pako gen pyès, siman ou apèn rive ou pako ap gen pyès, pa kouri vini nan eta Santa Catalina menm lè ou ta gen yon fanmi oubyen yon zanmi. Fè yon zanmi sipòte w toujou kote w ye a epi pou w kapab fè pyès. Men depi w fin gen pyès ou pako jwenn travay, Santa Catalina se yonn nan eta favorab ke ou kapab jwenn travay pi fasil paske la nou toujou resevwa anpil moun ki sòti byen lwen ki pou vin chèche travay pa bò isit paske Santa Catalina se yonn nan eta ki bay anpil manje nan Brezil e ki menm voye manje deyò Brezil tou ok. Mwen te fè ti videyo sa pou m te ka felisite nèg yo pou gran travay sa yo fè a. Nou menm tou nan Santa Catalina nou pral eseye kopye sou nèg yo pou n wè si nou kapab fè sa. Malgre nou pako konnen ki difikilte n ap rankontre paske isit nan Brezil chak eta fonksyone yon fason diferan men nou pral gade si nou kapab ede moun yo k ap soufri tou sa ki bezwen wè fanmi, ki bezwen wè zanmi, ki bezwen wè pitit, ki bezwen wè mari, ki bezwen wè madanm ebyen nou pral travay sou sa. An gwo nou te kontan avèk ou se DG Francisco ou menm ki pako fè sa ou kapab toujou abòne epi aktive ti klòch la pou kapab resevwa videyo epi sak gen an nap fè w konnen pi devan dakò beleza a la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa tchao.